Gen yon gran pèsòn ki se Augustin de Canterbury ki di ke Aimez et faire tout ce que vous voulez. Jodi a, mwen ap ranmèsye nou tout e nou chak ki te pran tan nou, ki te sipòte m, ki rann chanèl YouTube mwen an arive monetize jodi a. M ap ranmèsye nou tout e nou chak, petèt sa ki te pase anba videyo a ki te kite yon like, genyen tou ki te kite yon kòmantè. Donk chak grenn moun sa yo, mwen ap voye yon remèsiman espesyal pou nou tout e nou chak, chers amis. Pa bliye, kòmanse yon bagay se sa ki toujou trè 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 difisil pou anpil moun. Paske nan kòmansman an, l ap difisil e trè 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 difisil pou w kòmanse. Men nòmalman, sa li mande se kòmanse epi kreye kontni ki orijinal ki pou rann ke ou kapab touche tout moun. Pa bliye, mwen mwen gen yon talan lakay mwen, ou menm ou genyen, lòt la gen yon talan tou. Men nòmalman, se pa sèlman rete ansanm avèk talan an pa fè anyen. Li enpòtan pou w chèche adapte w ansanm avèk sa ke ou menm ou wè ou kapab fè. Paske nou tout gen yon talan ki kache, chers amis. Nòmalman, si nou te ka ouvè kè m pou nou wè jounen jodi a fason ke mwen kontan, puiske nou te sipòte m ki rann ke chanèl mwen an kapab monetize jounen jodi a. Mwen remèsye paske se konsa mwen gen anpil moun tou ki toujou ap rele m, ki ap remèsye m pou yon seri de enfòmasyon mwen ba yo, nòmalman nan enfòmasyon mwen bay la, donk se yon seri de enfòmasyon reyèl. Donk chak zanmi sa yo mwen salye nou, mwen pa fè distenksyon pou m pral site non. Men nòmalman mwen salye nou tout e nou chak. Donk pa bliye ou menm ki pa tande ke mwen site non w lan, donk pi gwo salitasyon an se pou ou ke li ye. Nòmalman m ap di nou chers amis, pa bliye toujou envite fanmi nou zanmi nou vin abòne ansanm avèk chanèl Familia Gracia MG a. Pa bliye ke travay la se kounye a travay la apèn kòmanse chers amis. Nòmalman e yon lòt fwa ankò mwen remèsye nou tout e nou chak petèt genyen tou ki te pataje yon videyo pou mwen ki te rann ke mwen kapab touche plis moun ansanm avèk chanèl mwen. Donk chak moun tou ki apresye sa m ap fè a, donk e ki kite yon bon like e ki abòne tou, mwen p ap neglije pou m di nou yon gran remèsiman. Men pa bliye yon lòt fwa ankò m ap toujou di nou travay la ke li apèn apèn kòmanse. Nòmalman, mwen ap tann nou tout e nou chak pou nou kontinye envite fanmi w, zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Donk travay la nou pral jwenn anpil anpil bèl videyo sou chanèl la chè. Pandan tan sa tou chers amis, m ap tou pote ti konsèy sa pou nou. Gen anpil moun, lè yo rive yon kote, yo wè yon moun gen anpil lajan, yo pa met lòt bagay nan tèt yo. Yo toujou panse, yo toujou prè pou yo di ke entèl swa se nan majik, paske sitou pou nou menm Ayisyen, se yon mantalite anpil Ayisyen genyen, a la minit ke yo wè yon Ayisyen gen anpil lajan, yo toujou prè, yo toujou panse pou yo di ke se nan maji ke entèl fè tout lajan sa. Men non! Kisa l ye? Se panse epi travay. Li pa gen lòt bagay ladan l, se fè panse w travay epi nòmalman aji. Epi mete Bondye devan paske kèlkeswa sa ke w ap fè nan lavi, li enpòtan pou toujou mete Bondye devan paske se li menm ki chèf. E nòmalman tout bagay la pa gen yon pwoblèm ladan. Depi nòmalman ou gen yon talan de sa w ap fè a, ou gen yon ide, epi nòmalman a la minit ke ou mete sa devan, donk se si, se sèten, epi l ap òganize. Imajine w, ou te met nan tèt ou di ke an 2021 sa a k ap vini an, men sa ou gen nan tèt ou pou fè. Nòmalman, si ke w ap travay pou 10 goud, ou bat ou kapab ekonomize 6 goud oubyen 7 goud. Ou di konsa ke 6 goud, 7 goud sa a, m ap mete l yon kote chak fwa m touche. Sa vle di ke ou bati sa ke ou pral fè a. Se si, se sèten, w ap òganize sa ke ou di a kanmenm. Avan m fini chers amis pou m pa bliye, mwen gen anpil lòt zanmi tankou Brezil, Chili, Lèzetazini. Zanmi sa yo, yo te sipòte m pou arive pou chanèl mwen an kapab monetize. Donk zanmi sa yo, m pa bezwen site non paske si m al site non youn mwen pa site non lòt yo, gen chans pou gen jalouzi. Men nòmalman tout zanmi sa yo gentan konnen ke se de yo menm m ap pale. Mwen remèsye nou tout e nou chak zanmi sa yo ki te arive sipòte m, ki te rann jounen jodi a chanèl YouTube mwen an arive monetize. Donk yon lòt fwa m ap toujou di nou mèsi, mèsi. Pa bliye nou tout n ap travay pou yon sèl mèt, nou tout n ap travay nan yon sèl domèn. Nou menm Ayisyen se youn nan mantalite ki aprann anpil nan nou echwe, ki toujou ap gade sou moun, ki toujou ap swiv sa lòt la ap fè. Nòmalman, moun nan li menm li pa travay non men pandansetan an li sèlman ap swiv kisa lòt la ap fè pou li menm pou li ap pale de sa lòt la ap fè a, pou l kapab jwenn kritik de sa lòt la ap fè a, olye ke li menm li reyalize yon bagay ki ap itil li nan lavi pa l demen si Dye ve. Pou nou menm anpil nan nou Ayisyen, donk se yon mantalite ke majorite nan nou ke nou genyen, ki toujou prè ap veye pati negatif yon moun pou kapab kritike sèlman. Donk, li p ap veye sa ke moun nan ap fè ki pozitif la non, li toujou sèlman prè pou li veye pati ki negatif la. Donk, se pa sa ki enpòtan, konprann? Se gade sa lòt la ap fè a ou menm pou di ke mwen menm mwen pral mete grif mwen deyò, m pral mete men nan pat la jis pou mwen menm pou mwen òganize pa m tou sa ke yon bagay ki ap itil mwen demen si Dye ve. Se pa sèlman gade sa ke lòt la ap fè a, ou menm pou mete kritik deyò. Donk se pa sa ki enpòtan. Kritik p ap mennen nou oken kote, chers amis. Nòmalman, olye ke sa lòt la ap fè a pou ba li yon ankourajman, ou prefere kritike l, ki pa ankò bon ditou. Dakò? Donk, se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou jodi a. M ap swete nou, ou menm ki pa t ankò abòne w ansanm avèk chanèl la, pwofite abòne. Paske nòmalman, jounen jodi a, nou rive nan pwen kote nou pral pote anpil anpil trè bèl videyo pou ou sou chanèl la, chers amis. M ap envite w pwofite abòne w, abòne w ansanm avèk chanèl la. Donk mwen panse si ke w fè sa, ou p ap regrèt, chers amis. Pwofite abòne ansanm avèk chanèl la. Donk mwen swete nan semèn k ap vini an pou mwen kòmanse, pou mwen kontinye ansanm avèk travay la. Mèsi. Donk mwen swete n ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo. Bye bye.